vin fè m alèz papa. Silvouplè sè m, m pa ka nan diskisyon ansanm avè w. Kounye a gad kote Jenny mete m dòmi, malgre pafwa m konn jwenn ti kòb. Gade m mesye jounen jodi a gade kote m ye mesye. M santi m tèlman grangou la, m pa konn sa pou m fè. Jenny! Jenny! Wi, sa w genyen fanm? M pale w, ou pa fè manje pitit? M santi m tèlman grangou la, souf mwen prèske koupe. An, ou poko grangou cheri. An, chak jou w leve, ou chita, ou kale bounda w, ou pa janm leve pou fè manje nan kay lan, w ap tann se mwen ki pou moute chodyè ba ou, enben cheri ou fin rive. Tanpri mwen jenn fanm, chak jou m nan yon sèl pwoblèm ansanm avè w, m pa ka nan plede pale anpil, w ap mete w deyò lakay lan. Silvouplè pou mwen. M pa ka nan pale anpil. An men si w pa achte bagay met nan kay la. Ou se ou pou gen tout bagay nan frijidè m pa achte bagay mete nan kay la pou fè manje w ap tande mwen pou fè manje pou ou. Oh gad yon jenn fanm alèz papa. Silvouplè sè m, m pa ka nan diskisyon ansanm avè w, w ap fè w ap fè chwa w. Ou gen chwa w isi an la, se swa w mete w deyò. Chak jou m leve nan diskisyon, diskisyon ansanm avè w. Gade, Abraham di sètase. Jodi a mwen menm, sa fini. Bon sista. Pa fout relem sista, pa relem sista, pa relem sista. Bon sista ou gentan konnen pa gen kote. Fè sa ki bon pou ou. Ale, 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 ale. Kote m prale? Fè sa ki bon pou ou, ale, ale, ale. Ale, chak jou leve w chita w pa fè anyen. Mwen menm ki fè w pwòpte. Manje w te ka leve w fè l. Kounye w chita w ap di m ou grangou pou m leve pou m fè manje ba ou. Oh, men w alèz anpil. Ale, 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 m p ap kapab, m p ap kapab, m p ap kapab. Chache yon kote w ale. Ale kote k ap pi bon pou ou. Ale, ale, ale. Moun nan konnen w pa gen kote pou. Ale, w ap jwenn kote. Ale, ale, ale. M pa rete avè w, m pa sèvi w. Jenn fanm ou ye. Jenn fanm pa jenn chen. Ale, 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 ale. Pa rele m sista, pa rele m sista, pa rele m sista. Bon sista ou gentan konnen pa gen kote pou. Fè sa ki bon pou ou. Ale, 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 ale. Kote m prale? Fè sa ki bon pou ou. Ale, ale. Atche. Kounye a gad kote m rete. Pou jan m te alèz ak Jenny mesye. Epi gad sa Jenny fè m. Jenny konnen m pa gen moun, m pa gen kote pou m ale. Jenny mete m deyò. Li konnen, malgre l konnen m pa gen kote m ale, pou m ale, li mete m deyò kanmenm. L ap pran pòz, l ap di m konsa e manje m pa vle fè. Bon, si moun nan gen bagay la, li pa di w fè manje. Èske w ka fè manje? Ou foure moun nan fè moun nan nenpòt jan pandansetan m pa met lajan nan bagay yo. L ap pran pretèks, l ap di m konsa. Se manje m pa vle fè sa k fè l mete m deyò. Marengwen te bezwen van pou l al Lasalin, nenpòt ti bagay, li tou ale. Antouka, pa gen pwoblèm. Apre sizan zanmi, kounye a gad kote Jenny mete m dòmi, malgre pafwa m konn jwenn ti kòb m ede l peye kay la. Li mete m deyò kanmenm. M pa gen pwoblèm avè l. Sèlman m konnen lavi a gen revè, karma egziste. L ap fè l peye sa kanmenm. M ap reziye m, m ap ret la, m konnen Bondye ap voye yon moun sou wout mwen kanmenm pou ede m. M konnen m ap sot nan sa m ye a. E pa mwen ki leve m. Gade m mesye jounen jodi a gade kote m ye mesye. Kounya yo mete m deyò menm kay m pa ka peye oh papa Bondye di yon mo pou mwen non. Ooh lavi pap di w non lavi pap di w. Jodi pou yon lòt, demen pou yon lòt. M konnen kanmenm yon lè, Bondye ap delivre m. Mesye vin pale silvouplè. Ou ka doti? Non, m pa ka rann ou sèvis sa. M ka. a, paske plen travay nan lari a, plen travay fi ka fè, chache yon travay pou fè. Ou chita la w ap mande m 10 goud. Non. Kèt. Tande sa m di w, m di w m p ap ka ba w 10 goud, m pa ka rann ou sèvis sa pou m ap ba w 10 goud, paske kèk bagay ou do fè, kèk bagay ou fè, epi w wè w vin chita la, w vin mande m 10 goud. Demwazèl, demwazèl, vin pale silvouplè. Oh. Oh, Jenny. Mèsi, la pa ou menm. Pitit ou fè m sezi. Wi, se mwen wi. Oh, ou bèl wi, figi a vin fre wi. Mèsi pitit. Gad jan ou bèl. Mèsi. Bagay yo bon pou ou. Ah pitit. Bon, e ou menm, sa w ap fè nan lari a la? Ah pitit, m pa t ka peye kay la. Mesye a te rive mete m deyò. Eh! Ou fè m sezi. Kòman li rive mete w deyò a? Pou m ale. E kounye a w te pèdi travay ou? Wi, m te pèdi travay mwen. Yo te pran tout bagay nan men m nèt. Yo pran kle machin, tout bagay. M pa goumen, m pa konte sou mwen menm. Atche, kè m byen fè m mal pou ou pitit. E kounye a la pitit? E ti pakèt sa k nan men w nan? Enben, rad mwen ki ladan wi. E la w rete nan lari a w dòmi? Wi, e la m dòmi wi. Oh, nan lari w dòmi? Menm dlo m pa bwè, menm manje m pa manje pitit. Kè m byen fè m mal pou ou pitit. Antouka, pa gen pwoblèm non, mwen m lakay la m ap dòmi nan kay pou kò m. E m jwenn yon travay kounye a pitit, m ap travay. Donk m pap gen pwoblèm si w al lakay la ansanm avè m. M pa konn si w ap gen pwoblèm poutèt sa. Enben ok, gade. M te fè w tout sa ki mal, gade jounen jodi a e ou menm ki retire m nan lari. Atche pitit, sa pa anyen non, lavi a pa mande pou rann mal pou mal non Jenny pitit ou konnen. Epi ok ann ale non. Ok, ban m siy. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm cheri.